Se yon lòt jou, yon lòt ide, yon lòt mindset. Talk mizik. Si m te Tony Mix, m t ap di, atansyon! Faites attention. Atansyon. Bay atansyon e fè atansyon. Se de bagay diferan. Nou pral pale. Ou bezwen pran prekosyon pou evite yon dal bagay. Pou fèt atansyon a anpil, anpil bagay pou ka still toujou fokis sou sa w vle fè a. Paske anpil fwa nou fokis vre, se pa fokis la nou pa genyen, men nou mal itilize fokis nou genyen an. Alò, se poutèt sa kounye a la ou sipoze itilize fokis sa yon fason ki pi bon pou ou nan sa w bezwen an. Paske nou konnen fantezi yo la, yo anpil. E nou plis ka chache fantezi a ke lòt tout lòt bagay ki pi enpòtan pou nou yo, ke lòt bagay k ap itil nou yo. E la m ap big up Mister J-Boy ki gen yon bèl bèl pwojè sou entènèt la kote ke l ap fè bagay ekstraòdinè. Se de jèn k ap panse. M ap di nou byen ke nou kapab fokis chak jou, men kijan w itilize fokis sa? Fò w fèt atansyon pou ke fokis sa ou w ap itilize a, se pa nan yon bagay ki p ap rapòte w, se pa yon bagay ki p ap bon swa pou karyè w, pou tèt ou, nan sa w ap fè a. Li pral mande pou w fè yon triyaj e pou w bay atansyon a tout sa k ap itil ou. Paske sitou nan anviwònman w, sou entènèt la, tout kote ou prale. Paske jou ap pase, laj ap monte, rèv ou yo fòk ou reyalize yo, pwojè ou yo fòk ou fè yo. Alò de se fè, ou pral triye. Selon mwen menm, nan tout sa w vle avanse, se li menm pou bay plis tan. Paske depi apati de jodi a, ou sipoze panse bagay yo yon lòt jan. Le tan se yon kado alò ann itilize l byen, an nou pwofite de tan an byen pandan n ap fèt atansyon a tout sa n ap fè. Paske il est préférable si w lan mizik, ou itilize de kontni oubyen ou swiv de moun kòmsi ki gen bagay yo ka pote pou ou pou avanse. Kòm ekspresyon an di, qui se ressemble s'assemble. Fèt atansyon a jan de kontni ki p ap itil ou anyen sitou pou karyè w. Paske w ap bezwen motivasyon, w ap bezwen ret chita sou sa w ap fè a. Men pou sela, ou sipoze retire tout sa ki p ap itil karyè w anyen e chwazi tout sa k ap itil ou yo pou w avanse. Se la a pou fèt atansyon. Nan anviwònman w, yon moun ki p ap ba w bon konsèy, ki pa renmen, ki pa wè w antanke yon atis, ki pa renmen pwojè w, ki pa renmen rèv ou, rete lwen l. Paske ou menm ou fòk ou avanse. Alò se sèl kado sa ou ka ofri tèt ou. Se lè w konn sa w ap fè a e ou òganize sa w ap fè a. Kounye a bay atansyon. Nou te di fèt atansyon, kounye a se bay atansyon. Kisa w pral bay atansyon kounye a? Atansyon ou limite, atansyon ou pa pou gaspiye. Ebyen, ou pral sène e mete sou papye tout sa ki enpòtan pou ou yo. Plen coach mizik sou entènèt la. Plen moun k ap bay konsèy sou entènèt la. Plen moun k ap aprann moun jwe enstriman sou entènèt la. Plen moun k ap montre moun kòman pou yo manage, pouse tèt yo sou entènèt la. Alò, ou pa gen okenn eskiz ankò. Alò, sispann lage atansyon nenpòt kòman. Sispann lage yo nenpòt kote le jou ou ou pa konkretize sa w gen pou fè a, ou pa bay okenn moun chay pote. Li enpòtan kounye a la pou fè sa w dwe fè a pou tèt ou, paske si w pa fè l, m pa panse pèsòn lòt moun ap fè l pou ou. Ou bezwen konn kote w soti e konn kote w prale. Lè w konn kote w soti e w konn kote w prale, ou p ap janm abandone sa w bezwen fè a, paske w ap klè a konsyans ou. Gen anpil moun nan antouraj ou ki enpòtan pou ou. Moun ki enpòtan pou ou yo, gade yo. Paske moun sa yo y ap sèvi yon manto pou w avanse. Tandiske yon moun gen dwa pa nan mizik epi l ba ou de seri de konsèy an ò, de konsèy k ap itil ou, de konsèy k ap kouvri tout perimèt lavi w. Ebyen, jan de moun sa yo, y ap ekstrèmeman enpòtan pou ou. So, mwen vle w konprann kijan pou w bay atansyon w. Swiv moun ki nan domèn ou an. Swiv moun k ap itil ou alò nan domèn ou an. K ap itil ou monte, k ap ede w monte, monte anwo. Olye pou pran tan sa yo pou fè lòt bagay. Se te Talk Music.